Antrenè a pral korije sa pou l korije an segonn peryòd pou ta kapab pèmèt ke coach Gana nou non sèlman etabli ekilib lan e poukwa pa si n kapab vòlè match la nan men yo vòlè l, men youn nan bagay m panse ke coach lan sipoze korije se double team nan ki pou fèt nan ekip lan. E fòk nou arsele pòtè de bal ekip ekosèz lan. Si nou ap kite yo wè do nou toutan, nou kite yo alèz, y ap fè kikenngwòch lan sou nou, m ba w garanti li kapab fatal pou nou. M espere ke sa nou wè kòm feblès lan, ki flagran nan ekip lan, antrenè a pral korije l, e lè sa a nou kapab petèt negosye dezyèm peryòd lan bokou mye, Coach Gana. Bon, premye bagay pou mwen menm coach lan mwen m t ap korije, se lè pòtè de bal la ap rive, fòk gen moun ki asele li. Pa egzanp, premye moun ki pou fè sa kòm defansè, lè m di kòm defansè, atakan defansè, se mesye, se Pierrot ansanm avèk Isidore. E dezyèm bagay, nou, lè n gen balon tou, nou manke alimante mesye sa yo. Pa egzanp, pa bliye nèg sa yo se anfas gòl la yo ye. Yo gen yon batay ke y ap fè. Nou bezwen de kou fran tou nan espas sa. Sa vle di fò nou solisite nèg sa yo. Pa moman fò nou pa wè deyò a twòp paske nou vin rive yon moman, de mesye k ap jwe deyò yo, yo fin fatige tou. Yo fatige anpil. Ou konprann? Kounye a la, se solisite nèg ki anndan yo pou nou kapab rive. Epi gen yon lòt bagay ankò m wè k fèt, m panse ke antrenè a t ap eseye korije l. Bellegarde konn tounen twòp, pa moman m t ap fè Danley vin fè l. Oke, vin nan defans lan, sòti pou l vin pran balon an pou li kòmanse jwèt lan la. E ou wè se Bellegarde ki tout tan k ap fè l, ki vrèman, lè l pouse l, pouse l, pouse l, vin fatige. Mwen menm coach la ankò, nou merite yon chanjman anndan teren sa tou. Wi, Simon ap itil nou. Nou merite yon chanjman paske m panse tou lè 2 nèg yo, yo gen 2 travay y ap fè. Non sèlman y ap atake avèk boul la, yo gen makaj lan tou y ap remèt. Yo prèske idantik. Ok. Men kounye a la, pandan se tan, anndan teren an, lè, kòm m te ka di balon an pou lòt mesye yo, yo pa kapab rive vrèman a tan. Di moman ke y ap rive, pas la gentan fèt. M panse ke nou sipoze mete yon moun ki pi fre pou anndan teren an nou gen, nou eseye gen kontwòl li. Pa egzanp, e Placide tou, gen pa moman tou, Placide li jwe anba gòl la twòp. Ya, fò l pa Paske nou bezwen entèvansyon Placide tou. Paske nan sant yo, m gen enpresyon si balon an rive, Placide tèlman ap fè bak, Placide gen dwa rantre nan kan an, li pa rann kont tou. Li p ap gentan sòti. Ou konprann? Li gen dwa pa rann kont. M panse ke sa yo se te ti bagay a korije. Mete yon moun ki fre anndan teren an pou kapab nan makaj yo pou ede nou. E answit, devan an, si y ap fè yon chanjman, mete yon lòt nèg ki pi fre pou kapab solisite nèg sa pou atakan nou yo kapab pi pre oubyen pi konpak.